Avèk MF Enpòtasyon ak Ekspòtasyon, moun Brezil ka voye bagay ann Ayiti tankou doum manje, bwat, moto, bekàn, machin, televizyon, seramik, siman, fè, mèb, elatriye. Rele nou kounya! Rele nou kounya! Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Pa bliye w sou kanal paw la ki se Nèg Mawon TV, nèg kap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Lanmò Evelyne Sincère travèse fwontyè. Mwen wè tout kote m pase, blan kou ayisyen, sitou jèn fi yo, y ap pale de yon sèl bagay, y ap pale de Ayiti. Moun ki pa t janm konn tande anyen k ap fèt de Ayiti, moun ki pa t janm konn pale de Ayiti yon jou. Yon pakèt blan ki wè imaj yon ti demwazèl, yon ti lèzanj ki fin fè klas li, ki fin fè etid klasik li, ki fè filo, men kòman li detwi, men kòman vi l pase mal, men kòman tout rèv li yo pase anba pye. Ebyen jounen jodi a se yon lòt gwo kou ke nou pran. Nou konnen ke Obed Joseph Kiki se premye akize kòm moun ki ta kidnape Evelyne Sincère. Men misye jodi a misye defann tèt li, misye pran radyo, li sòti nan silans li pou l fè konnen se akizasyon ki ap fè sou li, ke li menm li se yon sitwayen onèt, li di ke li pa konn Evelyne ki tan pent ki tan penti se pa yon moun li ko janm rankontre nan lavi l. Ebyen nou wè yon pakèt kòmantè ke Obed Kiki Joseph li toujou ap fè anba foto ti demwazèl sa ki pèdi lavi l la. Nou menm jèn fi jounen jodi a Nou dwe pran sa kòm yon egzanp. Lè nou pa konn yon moun n annik kwaze yon moun sou rezo sosyo, k ap ba nou randevou, k ap di vin rankontre avè m tèl kote, k ap envite nou nan pwogram, nan fèt, se pa paske yon moun gen bèl figi, e pa paske lè l ap pale avè w li ba w, li di w tout sa k ka fè kè w kontan, li jwe nan may ou, men fò w toujou met nan tèt ou moun sa se yon enkoni li ye. E enkoni yo, yo gen trik yo, yo gen manyè yo pou yo antre sou ou lè yo bezwen detwi w. Paske lè moun nan li menm sa l ap fè a li menm, e li menm ki ba l kòb pou l met nan pòch li, li bliye si w se yon bèl tifi, li bliye si l ka renmen w, li bliye si w menm ou renmen l tou, sa se afè k regade w. Li menm se yon fim l ap jwe. Li pran pòz li renmen w, li di w tout bèl ti bagay, l ap rele w maten, midi, swa, epi l ba w randevou, l kidnape w, epi lè yo pa ka ba w kòb, kisa l fè? L rele de twa jenn gason parèy li, l fè vyole w, toufe w, epi jete w, menm jan a ti demwazèl sa, m ap gad gran sè ti demwazèl sa, kèt dlo pa ka ret nan zye m. Gran sè a ap rele. Sèl ti sè a l genyen, manman yo mouri nan 12 janvye, papa ap fè vye metye sal ki pa menm, menm lè yo ta mande l 100 dola ameriken li pa t ap ka bay li, ou wè yon moun konsa yo kidnape, yo detwi rèv ti jèn nan. Ebyen Obed Kiki Joseph, li mete l tankou yon ti mouton, li fè konnen ke yo te pirate Facebook li, gen de bagay k ap fèt sou Facebook li, li pa konnen, yo di li nan gang Gran Ravin, yo di li nan gang Jenèf, yo di l al kache Laskawobas, gen moun ki di l Sendomeng, li di se manti, li menm a manman l y ap met tèt yo an plas pou yo konnen si pou l pot tèt li bay lajistis oubyen kisa pou avoka l di nan ka sa. Men bagay yo grav, bagay yo grav. Li fè konnen ke se rezo sosyo ki tounen jij kounye a, se Facebook, YouTube, Instagram ki tounen jij k ap jije moun, k ap di men ki moun ki koupab, men ki moun ki pa koupab, pandansetan Leta, lajistis pa janm fè travay li. Èske n ap rete gade ka sa a konsa? N ap rete kite sa pase konsa, menm jan avèk 2 ti dansè Misty Jean yo, yo te touye e boule, kòm etan Bretou te touye, boule, e kounye a kot Bretou? Li lage, l ap bwè kòb li, kot Bretou ki te touye 2 ti dansè Misty Jean yo? Lapolis avè l a Bondye a satan, kòm satan pa konn tout bagay. Lapolis a Bondye a Bretou konn kote l ye kounye a. Sa vle di, peyi Dayiti, mes chers amis, se yon peyi ki pa gen jistis ladan l. Se yon peyi ki plen po fig ladan l. Lè w ap mache, fò w gade ki kote ke w ap mete pye w. Lè w ap mache, fò w kontwole byen. Lè w ap sòti, fò w kontwole byen. Se pa paske w wè yon moun, ou wè l gen bèl figi pou konn se moun li ye. Lè fini, e pa paske yon moun zanmi w. Wè, depi w gen yon zanmi, Ou fè pou pi piti 5 an ou pa wè l, lè w rewè l pa panse se menm zanmi sa w te gen ankò a. Pandan 5 an sa ou pa konn kisa moun nan t ap regle. Pandan 5 an sa ou pa konn ki kantite zak moun sa fè pandan 5 an ou pa wè l la. Ou pa konn ki abitid li vin genyen, ki lòt zanmi l vin genyen, ki kijan lòt de aktivite l vin genyen. Se pa paske yon moun te zanmi w fè 5 an w pa wè l, lè w wè l ou vin lage w nan kòlèt li. Ou ka wè l tounen sou do pye w aprè 5 an an, se yon misyon byen akonpli ke l vin regle. Ebyen, e nan ka sa, gen anpil moun ki te vin kritike Rutshelle Guillaume. Yo fè konnen ke Paske yo wè Rutshelle Guillaume ap poste yon pakèt foto pwogram, aktivite l, bagay cho l t al chante bagay. Gen anpil moun ki di kèt, antanke fanm, antanke manman, antanke atis tou, èske sa pa fè w mal nan moman sa e nan moman sa w ap mete pwojè w, w ap met foto, bagay pwogram sou paj ou? Ebyen, Rutshelle pa t kontan avèk kesyon an e genlè se yon bagay ki te sou kè l tou pou l te di. Li te di dènyèman, Li t ap antre lakay li ansanm avèk pitit fi l. Lè l rive lakay li, li te wè kay li chaje a jenn gason ame jiskodan, mete zam bò zòrèy li devan pitit fi l ki pran l pou yon ewo, imilye l, ou konprann, bandi anvayi lakay li zam alamen. Li mande, li pa t wè yon moun ki te pale pou li. Eske nou menm k ap vin joure kounye a, eske lè bandi t antre lakay li zam alamen an, nou pa t manje, nou pa t bwè, nou pa t fete, nou pa t poste foto? Se sa Rutshelle reponn. Li di tou, lè vòlè t antre lakay li a, nou te di ke se bòz li t ap fè pou l te ka regle afè l. Ebyen, bagay yo tris, bagay yo tris. E m te wè Roody Roodboy tou ki te antre nan manman Roody Roodboy antre nan manman nèg k ap simaye zam bay bandi nan peyi a ki fè ti jèn yo. Kèt, kòman yon manman konprann kounya mèt la? Lontan yo te konn ap di peyi a pa bon, ebyen kounya peyi a pa bon tande. Lè w wè yon moun antre kounya, Se fè 7 sin de la kwa lè w wè l te sòti l antre, ou konprann, paske Ayiti se yon peyi moun tout moun ap mache avèk sèkèy ou anba bwa ou pa konn kilè w ap tonbe e nou wè de nos jours, lontan lè w te konn tande yon moun mouri se yon granmoun granmoun lontan granmoun ansyen ou tande k mouri tout moun ap kriye bay kounye w wè se ti jèn yo E pa malad yo malad non. E pa machin ki frape yo non. E pa aksidan non. Menm ti jèn parèy yo, e pa malfektè, e pa malfektè k manje yo non. E pa granmoun yo joure non. Menm ti jèn parèy yo ki gen foli grandè, ki gen foli lajan san travay, ki gen foli gen byen san swe, ki deside detwi avni timoun sa yo. Ebyen, m ta renmen ke lajistis detwi avni moun sa yo tou ki deside vyole e detwi timoun piti, detwi jèn k ap panse, detwi yon timoun ou fè kadejak sou li, ou toufe l, ou bat li, ou jete l sou yon pil fatra. Ebyen kounya, m swete ke lapolis mete bouch nan ka sa, Pou m konnen si se tout bon vre Obed Kiki Joseph k ap plede sou rezo sosyo yo pou nou konnen èske vre li koupab ou non. Like pataje kite kòmantè paw bagay yo tris na wè ankò. Avèk MF Enpòtasyon ak Ekspòtasyon, moun Brezil ka voye bagay ann Ayiti, tankou dòm, manje, bwat, moto, bekàn, machin, televizyon, seramik, siman, fè, mèb, elatriye. Rele nou kounya! Rele nou kounya!